Salut et bienvenue sou podcast Azazel. Mwen se pwofesè Rousseau e nan epizòd jodi a, mwen pral eksplike nou kòman bank fè lajan. San ke nou pa twò pale anpil, an nou kòmanse. Genyen anpil nan nou, pou n pa di nou tout, nou genyen on kont bankè. E gen nan nou ki genyen plizyè kont bankè. Lè ke nou genyen on kont, kont sa nou itilize l. Men sepandan, anpil nan nou pa konnen kòman bank yo fonksyone. Nou pa konnen kòman bank yo yo menm yo fè kòb. Ebyen jodi a, an nou revele sekrè kòman bank yo yo menm yo kontinye ap rete pi rich. E avan menm ke nou ale pi lwen, an 2019, genyen on konpayi ki fè on rechèch ki di ke an mwayèn, on bank jenere 52 bilya de dola pa ane an pwofi. Men kijan ke yo fè pwofi sa yo? An nou gade ansanm. Lè bank yo ouvè, yo pa ouvè a on goud nan kès yo. Sa ke yo fè, yo depanse kòb, yo di w vin ouvè kont, vin ouvè kont, e yo menm pwomèt ou ke lè ke ou ouvè on kont ansanm avèk yo, y ap ba ou dè benefis, y ap ba ou dè avantaj. An jeneral, an mwayèn, on bank di w ke lè ke ou ouvè on kont ansanm avèk mwen, chak mwa oubyen chak ane, n ap mete 1% sou kòb la pou ou. Men bank la li menm, li kenbe kòb la pou ou, ou pito kòb sa, li pa kenbe l vre. Te mwen eksplike nou byen. N ap pran egzanp byen fasil, nan bank gen yon konsèp ki rele pool. An kreyòl, nou ka rele l lajan ansanm. Kisa ke li ye? N ap pran egzanp ke nou genyen Jewòm, nou genyen Carmel, nou genyen Jina, nou genyen 50 lòt moun. Yo deside jodi a la ale nan yon bank pou y al ouvè yon kont. Lè yo ouvè kont la, ann di ke yo tout, yo mete 10 dola sou kont la. Ann sipoze ke se 100 moun k al ouvè kont la nan yon jou. Donk, an total, nan kès bank la pou jou a, li genyen 1000 dola. Bank la, li pa kenbe 1000 dola sa a. Li pa kenbe l. Sa ke li fè, li di ke li pral bay kòb sa a, li pral prete moun kòb sa a. Li pral fè prè avèk li. Ki jan de prè ke nou ka gade? Nou ka pran, wè on prè mortgage pou on moun achte on kay. Li ka on prè etidyan. Li ka tou on prè pèsonèl. Genyen lòt tip de prè ke nou ka mete. An nou di, sipozon ke li gen, bank la, li gen on to ke li mete, on to enterè. N ap konsidere ke pou to enterè mortgage la, li 5%. Pou to etidyan, an mwayèn, li 12%. Pou on to pèsonèl, ann di ke li 14%. Bank la, li genyen 1000 dola nan men ni, ebyen, sa ke li fè, li pral prete on moun kòb sa, swa pou l ouvè on biznis, oubyen pou li achte on kay, oubyen pou li ka fè on nenpòt sa ke li vle. An nou konsidere ke se on prè mortgage ke li ye pou moun achte on kay, Bank la di w ke l ap ba ou 1% chak mwa. Men w ap raple w ke ou pito konnen ke lè bank la li menm li ba ou 1%, ki ka 1 dola oubyen 50 santim, depandaman de konbyen kòb ke ou genyen, si ke l te prete yon moun kòb sa pou yon prè, e ann di mortgage 5%, li resevwa kòb sa, ebyen chak mwa, se 4% ki rete nan kès bank la. Lè l di w ke l ap ba ou 1%, se 1% de pwofi a ke li mete ansanm. Si ke gen 50 moun, l ap retire 1%, li pral divize ti valè kòb sa, 1% pa 50 moun, epi chak moun ap gen yon ti prelyèm ladan l. Premye fason ke bank la fè kòb, se nan prè ke li ye, se menm kòb ke ou genyen an, ke li prete moun. Te m montre w, te m ba ou yon egzanp ki ka fè w fache jodi a la. Bank la, li genyen 10 000 dola, pa egzanp, se kòb ou ye, kòb ou menm, kòb mwen, kòb manman w, kòb papa w, kòb kominote a. Gen yon nèg ki bezwen ouvè yon biznis, yon biznis soulye nan kominote a. Li prete moun sa a 10 000 dola, ki se kòb ou ke li ye. Lè ke ou bezwen achte soulye nan men moun sa a, se nan menm bank sa a w ale ankò, w al retire 50 dola pou w al achte yon soulye ke moun sa a li menm li achte avèk kòb ou. Kidonk, ann di ke ou achte yon pwodui ke kòb ou achte deja, e kòmsi ke ou achte pwodui sa a de fwa. Donk, se konsa ke se premye fason ke bank yo menm yo fè lajan pou yo ka rete an biznis. Genyen yon dezyèm estrateji ke bank yo itilize. Se lè ke ou menm ou ale nan yon boutik, ou ale pa egzanp nan Walmart, ou achte yon televizyon pou 50 dola, paske bank la li menm li ba ou yon kat de debi, epi lè ou rive, ou kòm jeneralman anpil moun pa gen kach ankò, epi ou bay kat de kredi a, kat de debi a, efektivman ou peye 50 dola plis taks. Men, avan menm ke Walmart aksepte ke ou peye, ke ou ka peye avèk yon kat de debi oubyen kredi, li gentan etabli yon patenarya avèk bank ou a. Lè ke ou baleye kat la, yo wè ke ou genyen 50 dola sou kont ou, bank la li menm, li di ke pa gen pwoblèm, vann ni televizyon pou 50 dola, genyen yon frè ke bank ou a, sipozon se Bank of America, gen yon frè ke bank ou a peye avèk Walmart pou li aksepte ke ou ka peye avèk kat de debi ke ou genyen. Se pa san rezon ke kèlkefwa gon seri de kote w ale, yo di w ke fò w ka genyen yon minimòm dacha pou yo ka aksepte yon kat de kredi oubyen de debi, paske yo menm, chak fwa ke, imajine w konbyen, nan yon jounen, konbyen moun ki baleye yon kat, se otan de kòb ke bank sa li menm l ap fè avèk menm antrepriz Walmart oubyen Applebee's oubyen nenpòt antrepriz la. Donk, sa se dezyèm fason ke bank yo menm yo fè kòb, kòman yo fè kòb? Avèk sa yo rele yon frè de sèvis oubyen yon frè dizaj. Genyen yon twazyèm fason bank yo fè kòb. Yo fè kòb nan sa ke yo rele ATM oubyen ATM oubyen machin a monè. Ou pa remake ke lè ke w ale nan yon ATM epi yo chaje w yon 3 dola? Sèt, gen yon seri de bank, si ke w ale nan ATM pa yo a, li gratis pou ou. Men li pa gratis vre. Paske ATM nan pa pou bank lan. Se yon moun ki siyen kontra ansanm avèk li, ebyen moun nan li menm li kouvri frè a, li di ke pa gen pwoblèm, lè ke yon moun fè yon retrè ATM nan yon bank, yon ATM ki ekri pa egzanp Bank of America, li p ap peye anyen, men moun ki mèt ATM nan, li menm li bay yon frè avèk Bank of America. E lè w ale nan yon bank, nan yon ATM yon bank ki pa pou ou, sipozon ou gen yon kont avèk Chase, pral nan yon ATM Bank of America, boum, lè ke ou chaje, yo chaje w 3 dola, non sèlman ke 3 dola sa li menm yo chaje w li, ebyen se pa bank Chase ki gen kòb sa, li koupe l selon kontra yo genyen an avèk Bank of America, epi konsa tou, chak fwa ke kat sa ou baleye, chak fwa ke ou retire sou li, ou mete yon pen pou retire kòb, se yon kòb ke bank ou a fè. Ou wè, se pa san rezon ke bank yo, yo ofri w avantaj. Gen bank ki peye, ki fò, ki chaje ou sa yo rele frè de maintenance oubyen maintenance fee. Kisa ke li ye li menm? Paske ou genyen yon kont avèk bank la, bank la gen yon frè ke li chaje w paske ou gen yon kòb ke ou pa ka kenbe l lakay ou, ou ba l kenbe l pou ou, li di w pa gen pwoblèm. Vin depoze kòb la, ebyen chak mwa l ap retire yon 50 santim, yon 3 goud, yon 50 goud sou kont ou, paske fòk ou oblije peye l. Gen bank ki di ke si ke ou genyen yon kont bankè, e yon, pa egzanp, yon checking oubyen yon epay oubyen yon kouran, si ke ou kenbe kont la a 500 dola, kòm ou toujou gen valè kòb sa sou li, omwen yo p ap chaje w maintenance fee. Imajine w yon moun ki pa an mezi pou gen 500 dola. Ebyen, lè kòb la rive a 499, gen yon frè ke l peye pa mwa. Li rive a 100 dola, gen yon frè ke li peye pa mwa. Sa se konsa, ankò yon fwa, bank yo, yo menm, yo fè lajan sou ou. Gen yon lòt fason bank la fè kòb sou ou. Bank la di w ke, bank la di w chak fwa ke ou itilize kat la, gen yon frè ke li pran sou ou. Men li di tou ke si ke kat sa mwen ba ou l, oubyen kont sa ou ouvri l, ou pa janm itilize l, 3 mwa, 6 mwa, genyen yon frè ke ou peye si ke se yon kont epay ke li ye oubyen yon checking ke li ye. Donk sa w ap wè ke gon 90 santim oubyen 90 goud, depandaman. Bank yo ka mete sa yo vle, paske yo menm yo di ke kont sa si ke ou pa nan 90 jou oubyen 120 jou, gen yon frè ke w ap peye, sa rele yon frè dinaksyon oubyen yon inactivity, yon fee of inactivity. Activity fee, jan ke ou vle rele l la, donk ou peye. Ankò yon fwa, se konsa ke bank yo, yo fè lajan sou ou. Kòman ankò yo fè lajan sou ou? Se lè ke yo ba ou yon kat de kredi. Kat de kredi. Kat de kredi a menm sa se youn nan vòl òganize ki pi legal ki genyen atravè lemonn. Ou gen yon kat de kredi, ke ou itilize l, ke ou pa itilize l, bank la li chaje w yon frè. Genyen frè ya rele yon frè de sèvis ke ou peye chak ane. Genyen ki peye 49 dola. M pa konn si toujou genyen ki peye 49 dola. Genyen tou ki peye, mwen konnen, American Express, frè pa l la se 450 dola lane ke ou peye avèk li. Sèt, si ke ou se yon sòlda ameriken, oubyen ou se yon polisye, ou ka rele, yo ka fè ke ou pa peye frè sa. Se konsa ke yo menm yo fè frè sou ou, se yon frè de sèvis, menm si ke kat sa ou pa itilize l. E si ke kat sa ou itilize l? Genyen yon bagay nan kat de kredi, ke ou genyen bon kredi, ke ou genyen move kredi, to denterè a, sa yo rele APR la, li varye antre 19 a 21 pousan. Ou al achte yon pwodui, ou depanse 1 dola pou achte yon fresko avèk yon kat de kredi, otomatikman je bank la ouvè wan, sa vle di ke li pral fè yon kòb pou ou sou grenn dola sa ke ou depanse a, ou pral peye 19 pousan, kidonk ke gen 19, genyen 19 santim ke ou pral peye sou 1 dola ke ou depanse lè ke ou genyen yon kat de kredi. Sa pa aplike a tout moun, paske gen e pa tout moun ki genyen kat de kredi. Men lè ke ou genyen kat de kredi, se fason sa tou ke bank la li menm li fè lajan sou ou. Èske ou panse ke bank la ap janm pòv? Èske ou panse ke bank ap janm pa gen kòb? E lòt bagay pou m di ankò, kijan bank la fè kòb sou ou? Sipozon ke w al prete yon kòb labank, ann di ke ou se ou fè yon loan, yon prè pèsonèl, 10 000 dola pa egzanp, ou prete nan men bank la avèk yon enterè de 20 pousan, se sa ke li ye, yon loan pèsonèl 20 pousan. Se lè w ap achte kay, to enterè a li pa twò wo. Kat de kredi li wo. On kat de store, on kat kredi de on boutik toujou wo. On loan pèsonèl li wo. Lè w ap achte machin tou, li ka pa twò mal tou. Men, e ou prete 10 000 dola a 20 pousan. Ann di ke ou kòmanse peye, ou gentan peye 1500 dola avèk bank la. Ok? Epi ou rive nan yon pwen ke ou pèdi djòb ou, oubyen ou malad, ou pa ka gen kòb, yo pa peye w. Èske bank la, li menm, sa l ap fè? L ap rele yon biwo de koleksyon, li pral vann rès 7500 dola sa avèk li, petèt li ka vann li petèt pou 1000 dola. L ap vann ou pou 1000 dola, donk kounya konpayi an pral pede rele w pou al di w ke gen yon dèt ke ou genyen anvè tèl bank fòk ou peye l. Epi w ap peye l vre sinon ke non y ap voye non w nan kredi, y ap ba ou yon kredi ki pa twò wo. Men ou panse daprè ou ke bank la li pèdi valè kòb sa a? Li pa pèdi l. Paske tout depo ke ou fè, tout kredi kat ke ou genyen, tout prè ke ou fè avèk yon bank, li asire, li pwoteje pa FDIC, FDIC. Lè ke bank la kounya ou pa ka peye li, bank la vann prè a pou 1000 dola avèk yon konpayi, yon koleksyon, yon biwo de koleksyon, epi nan fen ane a, li ekri yon lèt, li fè yon rapò, li voye l bay FDIC, li di ke ane sa a, li te fè 50 prè, genyen 20 prè ki defo, ladan gen 20 moun ki pa peye. Total la, ann di ke li vin 50 000 dola. Ou konn kisa FDIC fè? Li pran dèt sa, dèt pa w la, dèt Kamèl la, dèt Jewòm nan, epi li di ke li voye yon chèk bay bank la, li di ke ou pa ka pèdi, ebyen, ou pèdi 50 000, gen 50 000 dola ke ou pa rekipere nan prè ke ou te bay yo, yo remèt li. Men kijan wi bank yo fè lajan. Donk, pou nou ka kontinye ke genyen lòt fason ankò bank la fè kòb sou ou, sa se dènye fason an ke nou pral gade li menm li wow. Anpil moun genyen pwoblèm sa. Se sa ke yo rele yon frè de dekouvè. Frè de dekouvè an anglè ke yo nou ka rele li overdraft. Kisa ke li ye li menm? Ou genyen sou kont ou 25 dola, ou ale nan yon restoran pou w achte yon pla manje, pla manje a koute 26 dola. Bank la di li p ap fè w wont devan mennaj ou oubyen devan moun ou ansanm avèk li a, l ap pèmèt ke tranzaksyon an, lè yo baleye kat la, Applebee's pral ba l yon kòb tou paske li ou lè w t al manje a, epi ou gen inikman 25 dola, bank la di pa gen pwoblèm, m ka kouvri dola sa pou ou. Tranzaksyon an ale, li peye yon dola pou ou. Men, bank la di ke ou genyen 30 jou, gen bank ki 90 jou, pou dola sa pou remèt li. On grenn dola, mezanmi. Ou panse ke demen si Dye ve, ou te ka ale nan anba matla w oubyen nan soulye w, ou pran kat, ou pran ou jwenn yon dola, epi w al remèt bank la? Bank la di, en, ou p ap remèt mwen sèlman yon dola, w ap remèt mwen 1 dola plis 29 dola. E li varye de bank an bank, men pi wo mwen wè ke li ye se 29 dola. Olye ou, bank la fè w kado 1 dola, men ou dwe bank la 30 dola kounya la. E toutan ke ou pa peye bank la, l ap mete 29 dola sou li. Si ke ou pa t gen grenn dola sa pou te peye l lè nan fen mwa oubyen kòmansman mwa, kounya li vini 30, li te vin 30 dola, kounya li pral vini yon lòt 29 dola sou ou ankò. E lè bank la wè ke kòb sa ou pa ka bay li ankò, ebyen l ap fèmen kont ou a e l ap voye non w nan kredi, l ap vann dèt ou a avèk yon ajan de koleksyon, epi boum, l ap kòb sa li menm, li pral jwenn li nan, ankò yon fwa, nan men FDIC. Boom! Men kijan wi, bank yo gran nèg sou ou. Donk, si ou menm jodi a la, ou vle ouvè yon kont bankè, èske vrèman li an avantaj ou? Èske se paske ou pa genyen disiplin ki fè ke ou ouvè yon kont bankè avèk yon, ki ouvè kont bankè? Oubyen e se paske ou pa vle kenbe kòb lakay ou? Bank yo, yo nan biznis pou yo jenere pwofi e yo jenere pwofi chak jou. Lè ke ou menm ou depoze yon kòb labank, BRH nan ka Dayiti, Fed Reserve nan ka Etazini, li di ke bank la genyen inikman otorite ou pito li genyen diskresyon pou kòb sa pou li prete moun li e l pa oblije kenbe kòb sa nan kès li. Li ka kenbe antre 12 a 15 pousan de valè kòb ke ou depoze a. Sipozon ke nan yon jounen, bank la li resevwa 10 000 dola nan moun ki fè depo. Obligasyon pa l, se pousan pou l kenbe 1200 dola nan kès. Lòt 8800, li ka prete moun li jan ke li vle, san pwoblèm. Se pou sa ke si a 8 è ou depoze yon kòb nan yon bank, a 8 è 1 ou retounen pou al pran kòb sa, bank la li fè w siyen yon pakèt papye, li fè w resiyen kò, li mete w sou presyon. Se yon fason pou l ka ravitaye, pou l al nan lòt kès, pou l di ke valè kòb sa, èske gen 10 000 dola oubyen 1000 dola ke li ka ba ou lè ke ou pran. Se pa menm kòb ou te depoze a ke ou pran ankò, paske kòb ou a, yon fwa ke ou depoze l, li gentan nan lari a. Se li ki pral achte soulye, ki pral achte machin, ki pral achte pafen, ki pral achte tout bagay ke ou menm ou pral reachte ankò. Donk, biznis sa, si ke ou entèlijan, ou ka di ke se pou ou ke li ye, paske se kòb ou ki achte pwodui sa yo e bank la li menm, ou pito biznis yo, yo vann ou yo byen chè, paske anpil nan nou kwa ke chak jou nou itilize kont nou, chak fwa ke trè souvan nou depoze e retire kòb, nou pa konnen sistèm bankè la. Se yon sistèm legal ke yo mete inikman pou ka fè w pi pòv, pou ka pran kòb ke ou genyen an pou envesti nan biznis. Donk, toutan ke genyen plis moun k ap fè depo, se plis biznis ki ka ouvè nan kominote a. Èske vrèman ou ede kominote a? Wi. Donk, si ke ou gen kòb, ou al depoze l, ou pèmèt ke entèl ka ouvè yon biznis. Si ke ou gen kòb, ou depoze l anba matla w, oubyen ou envesti l, ebyen, se mwens biznis k ap genyen, e se pou rezon sa ke bank la li menm, li ofri w yon enterè, li ofri w yon ensantiv ki sèlman 1 pousan, ki sèlman, eskize, 1 pousan, pandan ke li menm, li pral fè 12 pousan sou kòb ou a. Li pral fè 12 pousan si l fè yon prè etidyan, e si ke anpil moun ap fè lòt yon prè biznis, se 20 pousan ke li ye. Si ke se nan bank ke ou prete li, li ka 8, 9, 10 pousan. Men an jeneral, se 20 pousan ke li ye. Chak fwa ke ou wè yon moun ap kondwi yon machin deyò a, konnen ke se a kòb ou li achte machin nan. Chak biznis ke ou wè deyò a, konnen ke se kòb ou ki fè biznis la. Chak fwa ke ou wè yon bank, ouvè je w pou di ke men yon sistèm k ap vòlè kòb ou a, ke paske ou menm ou pa konprann li. Bank pa ka pòv, bèl biznis. Si ke ou menm ou ka ouvè yon bank, ouvè l paske ou pap janm pòv nan vi w, e menm si ke ou prete moun kòb, moun yo pa remèt ou kòb la, FDIC ap remèt ou kòb sa. Donk, men sekrè a jodi a ke mwen ban nou, bank ka vin rayi pou sa m di a la, men sa pa di pou otan ke ou pa sipoze itilize bank. Paske si ke ou pral ouvè on, ou pral achte on kay, si ke ou pral achte on machin, si ke ou pral, ou bezwen on prè etidyan pou al lekòl, y ap toujou mande w konbyen kòb ke ou genyen e w ap inikman bay sosyal ou, y ap konnen konbyen kòb ke ou genyen e konbyen kont ke ou genyen e nan konbyen bank. Bank se on nesesite ke nou bezwen, men sa pa di pou otan li se on bòn site. W ap bezwen l paske ou pa ka viv nan yon kominote san ke ou pa genyen yon kont bankè ki se yon batistè ekonomik ou. Men konnen ke chak fwa ke ou depoze yon kòb nan bank la, se yon moun ke ou bay opòtinite pou li ouvè yon biznis. Donk, pataje si ke nou vle, renmen, kòmante si ke nou vle, men sonje ke chak enfòmasyon ke nou ba ou, se pou ede w ka pran meyè desizyon nan vi w pou w ka vini yon meyè sitwayen, sitwayen konsekan, sitwayen letre, eklere, avize e adike. Se te Pwofesè Rousseau, Azazel Podcast. E kontinye swiv paj nou pou lòt videwo nan stil sa. Mèsi.